Bonjou, bonswa mezanmi, se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou aswè a. Pa bliye ou sou DG Nouvelles. E se toujou yon plezi, yon jwa pou mwen chak fwa m gen chans pou m monte dèyè mikwo sa pou m enfòme nou. E kèk prensipal nouvèl nou gen pou n devlope pou oubyen nan redaksyon sa a, n ap pale sou kesyon de òdinasyon e pastè oubyen apot, I don't know, oubyen evèk Gregory Toussaint. Donk, k ap fè la une de l'actualité sou rezo sosyo, nou kapab remake se yon ti jan an enkan anba anba, sa vle di mwen gen dòmi, ok? Sa vle di djòb mwen fè kounye a, djòb la yon ti jan fatigan, mwen gen dòmi, ok? Men m di aswè a pa ka pase pou m pa voye yon ti videyo pou nou sou chanèl sa, paske mwen gen kèk jou m pa voye yon videyo pou nou. Donk, aswè a mwen deside pou m lage yon videyo pou nou. Donk, pou m ka enfòme nou de kèk sa k ap pase nan aktyalite a, sitou lakay nou, ok? Lakay nou, an Ayiti e aletranje. Men, sou pwen m vle pale a aswè a, se kesyon sou pastè oubyen apòt Gregory oubyen, kòman il s'appelait, je sais pas, je sais pas quel est le nom qu'on peut donner avec ce jeune homme-là, et le nom est Grégory Toussaint, Toussaint, voilà. Grégory Toussaint, est-ce que c'est apôtre, est-ce que c'est évêque? Je sais pas, je sais pas, mais vous avez le droit, vous avez le droit de dire quel est le nom de ce jeune homme-là. Pour moi, je n'ai pas le nom, je n'ai pas le nom et moi, je vais pas exprimer sur la question des noms, mais je vais vous expliquer ce qui s'est passé et comment les réseaux sociaux ont enflammé sur cette question de pasteur Grégory Toussaint. Mezanmi, m pa kontinye pale franse paske nou se Ayisyen avan tou, nou se Ayisyen, nèg tèt grenn, gwo zòrèy, ok? Donk nou bay moun pale franse, n ap pale bon kreyòl la, se Ayisyen nou ye, ok? E mwen, dè le kòmansman, mwen nan legliz mwen, avan tou nou se kretyen, nan legliz mwen, pastè mwen toujou di m, se yon jèn pastè, yon jèn gason, fouge, nèg plen gras, ok? E sou trak sa, nou pa kapab bliye pou n salye le grand pasteur Paulus Wilkins, oubyen frè Wilkins, jan w ka di l lan, e Paulus, se l'homme du moment, ok? Se yon nèg k ap fè hit, e anpil gras, pastè kenbe la, rete nan pye Bondye, se pa lòm pou vin fè plezi, jan w toujou di a, Satan p ap janm bay vag, men se Bondye pou toujou genyen. Donk sa se yon gwo pawòl. E ou sot di yon bagay talè an nan etid ou, ou di, jou nou klere tèt nou antanke sèvitè, sèvant Bondye, lemonn pral ka gade vizaj nou nan nou kòm yon, n ap sèvi kòm yon glas, e lemonn, moun ki pa konvèti pral sèvi, pral kenbe nou, oubyen pral sèvi avèk miwa sa la, pou ka gade vizaj yo, e pou ka wè kote yo fè erè. Donk, e sa m vle di pa la, monchè, mèsi pou fraz sa a, e sa yo make tout vi nou. Donk, rete lakay Bondye, Bondye gen anpil gras, ok? Menm jan kantik la di gen anpil gras, e lakay Bondye pi gran pase peche nou yo, ok? Donk, se anpil koze. E kisa nou vle fè, nou vle pale aswè sou kesyon de evèk Grégory Toussaint. Mwen menm, dè le kòmansman, m toujou konnen bagay ki gen anpil moun dèyè l le pli souvan, li gon bagay ki kache dèyè l. Egzanp, Shalom, j'étais l'un des auditeurs oubyen qui était participé dans la construction de Shalom. Shalom, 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 c'est une question de shalom, shalom. On parle de shalom, shalom. Chak enstan, c'est une question de shalom, shalom. Se yon kesyon shalom, shalom. Men, arive yon moman, men Dye toujou fè m gras, arive yon moman, chak bagay m wè, bagay yo, lè m pa konprann yo, mwen fè yon retwospektiv dèyè, m fè yon tounen bak dèyè, m fè yon retwospeksyon, m di, a, m p ap avanse sou tèl pwen, m ap kanpe sou pwen sa a, m pral eseye antame yon lòt pwen oubyen pou m wè yon lòt bagay. Sa se karaktè sa a Bondye fè mwen genyen lakay mwen. Nou vin al nan Shalom, lè Shalom ap konstwi, anpil chouk bwa dè maten 3, lè w rive yo pou pote yon mòn nat pou kouvri. fredi nan deyò, bagay, fè moun fè makak, bagay sa yo, epi arive yon moman m vin pa konprann sa k ap fèt la, paske mwen m souvan di sa, tout sa m pa konprann, m pa rantre ladan l. Jounen jodi a se pi gwo pwoblèm nou genyen, nou antre nan se bagay men n pa konprann nan kisa n antre yo, ok? So, kounye a m te di m p ap antre nan Shalom paske m pa konprann sa k ap fèt la, paske m panse se te le nom de Jésus ki te ka Jezi, Jezi, men m tande se yon Shalom, Shalom, m di a bon, gen plizyè bagay yo ka rele Shalom. Pa egzanp, menm Labib di, sa w kwè a, se sa li, se sa li ye. Pa egzanp, si m gon machin, m kwè nan machin nan, vin devni Dye pou mwen, ok? Donk kounye a la, imedyatman m vin sèvi, m vin pran machin nan kòm Dye, m vin pèdi le Dieu de l'univers ki ye Jezi Kris oubyen Sentespri, m vin pa gen rapò avèk sa ankò, m vin ap adore pye, m vin ap adore bagay mwen genyen an. Mwen te toujou di sa e m pa konprann Shalom. E de se fèt, mwen te fè yon retwo. Ok, m te fè yon retwo. M pa kontinye al nan vey de nuit ankò, m rete lakay mwen, m ale. E gen yon pwofèt, m te al nan Dèlma 17, yon epòk, epi mwen te wè yon pwofèt ki vini, bagay sa, w ap fè mirak, bagay sa ap soufle, moun ap tonbe, bagay dis dat, bagay sa, mwen menm, soufle yo pa janm fè anyen pou mwen, yo pa ka jete m, byen antandi tou. Se pa soufle de, ki vyen de Dye yo ye osi. E lè m tande afè evèk Grégory Toussaint, Toussaint, j'ai bien dit, Grégory Toussaint, ok, D-S-S-A-I-N-T, epi m t ap eseye gade pakou lan, e m t ap eseye fè yon ti je dous pou m gade, m di gèt, m pa konprann sa. Gon bagay ki kache dèyè sa, ok? E se si m pral vin konprann sa k kache dèyè bagay sa, ki kòm se sa k kache, petèt lòt moun pa wè, men Dye fè m wè l. Mwen te wè moun k ap òdone Grégory Toussaint an, se yon moun ki gen yon gwo sin kabalistik, masonlòj nan kou l, yon chèn kabalistik. Si w ap gade nan videyo Grégory Toussaint yo, w ap wè se yon triyang, ok? Yon triyang ki gen yon lòt triyang andan, sa se yon sin kabalistik ki masonlòj yo itilize bay sa yo. Epi mwen t ap di yon moun ki te bò kote m, m di kèt, m pa konprann sin sa a non. Mesye sa a, mwen pa di yo apòt evèk, m pa rele yo konsa, m di nonm sa a. M di sin sa nonm sa a itilize a, m di sa se yon sin masonlòj. E de se fèt, yon moun ki gen yon ti kal gras lakay Bondye, ou kab remake se yon sin masonlòj ye, sa k nan kou patnè a, triyang triyang lan, yon triyang konsa, yon triyang konsa, se yon sin masonlòj li ye. E yon ti tan aprè, petèt se mwen ki te wè l, m pa di se mwen ki te premye wè l, men m te wè l, m te dekouvri l. Yon ti tan aprè, rezo sosyo yo anflame. Men m souvan di yon moun sa, kay kay koule twonpe solèy, li pa ka twonpe lapli. E gon jou k ap vini, menm jan kantik la di nan liv Jan an, gon jou k ap vini, jou sa p ap gen chagren. Gon jou k ap vini, wòch p ap ret sou wòch, tout bagay ap vire e tout moun ap al wè tout koulè moun. Menm jan w wè lè yo kòmanse anndan legliz, y ap kase kès legliz, y ap kase ofrann legliz, y ap fè si, y ap fè dat. Donk, p ap gen wòch sou wòch, p ap gen anyen k ap ret sou bagay. Sa vle di tout moun ap pale ak lòt. Mezanmi, e s on plezi. E m pa fè videyo a long, se yon bagay m te vle eksplike nou. Se yon sèl bagay mwen gen yon konsèy mwen vle ba nou aswè a. Chak kote ou gen pou ale, mande Bondye èske se la vre li vle pou ale. Nou gen twòp fo pastè, nou gen twòp fo dyak, nou gen twòp fo apòt, nou gen twòp fo doktè, nou gen twòp fo pastè, nou gen twòp fo moun sa yo. Anvan w al nan legliz, toujou mande Bondye, kote m prale a, èske ou vle pou m al la? Donk, si w apre ou fin mande Bondye sa, si Bondye ba w konfimasyon, w a kontinye. Men mwen menm, m te deja wè sa k ap fèt la, m pa t wè Bondye ladan l mwen menm, pèsonèlman. M pa t wè Bondye ladan l paske m te wè gen siy kabalistik e masonlòj ladan l. Donk, m te plis wè se yon òdinasyon, yon grad ande, ou sa rele degre mistik, yo t ap bay pastè Grégory olye se yon degre selès. E sa fè m toujou di yon moun, Pito w pa janm bat ou gen degre nan men moun sou tè sa a, men w bat ou gen degre nan men Sentespri, ou bat pou pran degre nan men le Senyè dè Senyè, ou bat pou pran degre nan men le Kreyatè de linivè. Mezanmi, se yon plezi m t avè nou. Yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè. Ban m di w yon bagay, ou p ap peye pou sa. Lè w antre nan videyo a, w ap wè yon kote ki make s'abonner oubyen subscribe. W ap klike sou li, w ap wè tout oubyen pèsonalize, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi chak fwa nou gen chans lage yon videyo, w ap gen, se premye moun ki ap gen chans pou patisipe oubyen pou wè ansanm avè nou. Donk, mwen depann de nou, paske san nou menm, chanèl la p ap ka grandi. San nou menm, chanèl la p ap ka avanse. Donk, men a nou menm avèk men nou, avèk bwa, menm jan Labib di avèk men fòt bwa pwisan, ok, n ap ka avanse. Avèk men, m ap di avèk yon like, yon abone, n ap retire bwa pwisan avèk men fòt la, n ap di yon like ak yon abone, epi sa w tande a, n ap fè wout pou Siyon, dakò? Mwen te kontan avèk mezanmi, se yon plezi, pa bliye ou sou DG Nouvèl. Chak fwa w gen chans monte chanèl sa, kite yon kòmantè, di nou ki kote w ap gade nou, e lè sa n ap gen aksè pou nou ba w yon salitasyon espesyal. Se yon plezi pou m te avè nou, bòn sware, pa bliye, anpil fo pwofèt, anpil fo pastè, anpil fo dyak, anpil fo ba, veye kote n ap met pye nou pou n pa tonbe nan pyèj. Menm Jezi te di sa, li te di veye kote n ap met pye nou, pou Satan pa, pou n pa tonbe nan anba men Satan. Se yon plezi mezanmi pou m te avè nou. Donk mwen renmen nou anpil. Se DG Nouvèl, yon sèl nouvèl li ye. DG Nouvèl. On love tout moun. Se yon plezi.